Bonjou tout moun! Nou espere semèn nou te byen pase. Byenvini nan premye lèt videyo nou pou mwa fevriye a. Jodi a, 2 fevriye 2020, ki make senkyèm edisyon lèt sa yo. Mwen kontan avèk nou. Mwen se Beatrice. Mwen gen avèk mwen Carène. Nou nan ekip Anva Media ki nan selil kominikasyon asosyasyon an. Bonjou Beatrice. Bonjou Carène. Bonjou tout moun. N ap kòmanse ak gwoup tematik sekirite Anva ki pataje ak nou refleksyon l sou kijan pou n konbat reyèlman fenomèn gang k ap ravaje peyi a. N ap kontinye pou n pale de analiz Task Force Konjonkti a sou dyalòg ki te fèt nan Nonsyati a sou kijan pou jere kriz la. N ap pale tou de rankont travay asosyasyon ap genyen samdi 8 ak dimanch 9 fevriye 2020 k ap vini an. N ap fè yon pase rapid sou kesyon kowonaviris la ak reyaksyon li pwovoke ann Ayiti. N ap fini ak aktyalite batay pou dinite nan mond lan. Carène, Depi kèk tan, aktivite gang nan peyi a ap ogmante pandan ni sitwayen ni Leta sanble depase. Chak jou, nouvèl yo pi difisil. Videyo k ap sikile sou rezo sosyal ap lage laperèz nan popilasyon an ki ta sanble lage de bra pandye. Bandi mouri, polisye mouri, moun mouri, gang pi rèd. Poutan, fòk gen yon solisyon. Nou pa ka lage peyi a bay bandi legal ak ilegal fini ak nou. Kisa gwoup tematik sekirite a gen pou di nan sa? Beatrice, Anpil deba ap fèt sou kijan koze gang nan peyi a politize, sou kijan bandi nan gang yo itilize pa gouvènman, opozisyon, sektè prive nan batay y ap mennen pou pouvwa. Majorite deba yo sanble santre sou kilès ki responsab sitiyasyon an. Nou sitou sanble ap chèche yon bouk emisè nou ka blame epi elimine pou tout bagay mache byen. Men pwoblèm gang nan pa yon pwoblèm endividi, li se yon pwoblèm sosyete. Se nan sans sa a, gwoup tematik sekirite a vle envite deba a. Yon pwoblèm sosyete. Sa ta vle di, se nou ki pou mete ansanm pou n jwenn solisyon an. Se sa. Jan nou toujou renmen di l nan anva, nou pa premye gwoup moun nan listwa ki deside fè yon peyi. Gen plis pase 200 peyi nan monn nan. Kidonk, li toujou bon pou n gade sa ki ap fèt lòt kote, pou n pran poul, gade sa ki mache lakay yo. Se nan konsa, Gwoup Tematik Sekirite anva ap travay sou kijan pou yo devlope epi pataje konesans pratik pou rezoud pwoblèm gang yo. Yon pwoblèm ki sitou konsène jenn gason k ap viv nan peyi a, lide a, se gade kijan nou ka anpeche yo antre nan gang oubyen ede yo kite gang yo. Se sa. Ay. E pa ti kote nou pini yo paske se kriminèl yo ye a. Paske Carène, moun sa yo se popilasyon y ap fè kriye chak jou wi. Se vre, men nan batay anva pou diyite a, li pi enpòtan pou se krim nan olye se kriminèl la nou detwi. Kidonk, se rezon krim nan ki dwe enterese n avan pou n ka limite kantite kriminèl nan peyi a. Se pou sa, si nan peyi Etazini, nimewo 1 nan mete moun nan prizon, nou pral chèche kèk pwopozisyon solisyon jodi a. Gen lòt kote ankò nan rejyon an ki ap fè eksperyans enteresan, tankou Ekwatè pa egzanp ki legalize gang li yo epi redui zak asasinay nan peyi a de 40 pousan. Men tout sa nan travay k ap fèt sou pwojè global Ayiti nou vle a epi nou pa gen tout tan sa devan n. Jodi a, n ap pale de yon metòd ki itilize nan plizyè vil ak eta nan peyi Etazini. Se yon modèl ki devlope gras a yon kolaborasyon ant lapolis ak inivèsite pou mete sou pye yon pwogram ki makonnen lapolis, kominote a, asosyasyon, legliz. Tout moun pou batay kont fenomèn gang lan. Modèl sa ki gen 5 pati ladan rele modèl Spurgeon. Ant 1987 ak 1991, Doktè Irving Spergel ak kolèg li nan Inivèsite Chicago te kolekte epi analize politik ak pratik diferan ajans nan Etazini ki enplike nan konbat gang. Sou baz travay sa, Spergel devlope yon modèl pou diminye ak anpeche krim, gang ak vyolans. Yon pwojè pilòt ki te kòmanse an 1992 nan katye Ladle Village, Ti Vilaj, nan Chicago. An 1995, apre kèk modifikasyon, modèl la te pare pou aplike nan tout Etazini. Se modèl sa gwoup tematik sekirite a sijere pou nou aplike ann Ayiti? Wi e non. Wi, nan sans apwòch kominotè a non sèlman pote rezilta, li ale byen ak rès pwogram ANVA a ki baze sou desizyon nou tout dwe pran pou n travay ansanm pou nou konstwi Ayiti nou vle a. Non. Si aplikasyon w ap pale a se ta yon aplikasyon je fèmen, san refleksyon. Men, kite m prezante w modèl Spergel la. Modèl Spergel la gen ladan 5 estrateji kle pou fè fas ak pwoblèm jèn ki nan gang epi enplike kominote yo. Premye a se mobilizasyon. Ak sèvis sosyal atravè lòt jèn, lekòl, ak lòt òganizasyon nan kominote yo, sèvi avèk travayè asistans sosyal yo pou enplike aktivman jèn ki nan gang yo. Twazyèm nan ki se kreye opòtinite, nan kreye epi fasilite aksè pwogram edikasyon, fòmasyon ak travay ki vize jèn ki nan gang oubyen ki gen gwo risk pou fini nan gang. Katriyèm nan ki se represyon, pou asire kenbe jèn ki nan gang yo responsab pou aksyon yo ak konpòtman yo pa mwayen fòmèl oubyen enfòmèl, nan sipèvize aksyon yo epi aplike lalwa lè sa nesesè. Senkyèm nan ki se chanjman ak devlòpman òganizasyonèl. Sa vle di fasilite chanjman ak devlòpman òganizasyonèl nan jan lapolis, lajistis, ak lòt òganizasyon ki entèvni nan sa, jere kesyon gang lan pou yo adopte yon apwòch rezoud pwoblèm olye pini moun. Apwòch sa mande pou fokis la se sou sèvis ki disponib nan kominote yo, nan geto yo. Li vle di tou, elabore epi mete an plas politik a resous ki ap pèmèt mye itilize resous ki disponib yo. Gwoup tematik sekirite a sijere yon kolaborasyon sere ak inivèsite yo sou kesyon sa. Inivèsite Leta gen yon obsèvatwa sou fenomèn krim nan peyi a ki ta ka itil tou. N ap jwenn plis enfòmasyon nan lyen sa. N ap kontinye ak dyalòg ki te fèt sou kriz la nan Anonsyasyon lè soti 29 rive 31 janvye. Yè, premye fevriye a, Ministè Kominikasyon te fè sòti yon nòt pou di akò a pa lwen. Ti dezakò yo se sou adopsyon yon kalandriye reyalis ak yon gouvènans konsansis ki baze sou konpetans. Biwo Entegre Nasyonzini an ann Ayiti, BINUH, li menm regrèt echèk negosyasyon yo malgre tout efò patisipan yo. Aparaman, te gen pwoblèm sou koze rediksyon manda prezidan an. Li ta sanble pa t dakò, tout jan, anyen pa soti. Kidonk, pa gen pale de misyon ankò. Wi, kòm previ. An menm tan, previzyon sa yo pa t egzakteman difisil. Depi novanm 2018, sa te klè. Men bon, nou pèdi n ale nan lòg, vyolans politik, ki vin ranfòse menmiz gang sou lavi nou. Gwoup tematik sekirite a sot ofri nou kèk pis solisyon. Toujou pou n wè kijan n ap fè yo aplike. Gwoup tematik sekirite a sot ofri nou kèk pis solisyon. Rete pou n wè kijan n ap fè yo aplike. Men, ann fè yon ti pale previzyon. Kilè nou panse eleksyon ap fèt? Konbyen tan ankò negosyasyon yo ka dire? Lè gouvènman nasyonal sa fòme, konbyen tan ankò anvan nou oblije chanje l ankò oubyen yon remaniman ministeryèl? Èske konsansis lan se eleksyon an Èske konsansis lan se eleksyon ap fèt avan oktòb 2020 oubyen li plis pwobab y ap fèt an oktòb 2021? Ki chans ki genyen pou eleksyon jeneral antisipe nou te pwopoze nan dokiman tranzisyon negosye a? Task Force konjonkti a gen plizyè senaryo men men sa ki sanble plis fè konsansis. Eleksyon 2021 ta sanble pi reyalis pou rezon ki pratik. Se vre Etazini ap teste lide eleksyon an 2020, men genyen kesyon lojistik tankou dekrè elektoral, konsèy elektoral pwovizwa, finansman. Epi yon lòt kote gen kesyon sekirite a, pwoblèm gang nou sot pale de li talè a. Ki fè, oktòb 2020 an parèt sere kòm delè. Pa egzanp, ansyen senatè yo kontinye ap batay pou yo pwolonje manda yo. Videyo odyans sou sa te viral senmenn sa. Epi nou te pale sou koze sa nan twazyèm lèt ebdomadè a, kote n te eksplike kijan se yon jwèt mètdam. Pou koze gouvènman inyon nasyonal la, N ap swiv toujou, men pwonostik yo pou kounye a baze sou istwa resan, pa favorab. Pou koze gouvènman inyon nasyonal la, n ap swiv toujou, men pwonostik yo pou kounye a baze sou istwa resan yo pa favorab. E koze chanjman konstitisyon an, èske n panse se yon ajanda ki pral abouti ane sa? Bon, aparman, sa fè kèk tan Prezidan Moïse ta kenbe konstitisyon l pare. Nou menm, nan anva, nou te pwopoze yon konstitisyon depi 14 avril 2019. Nou mete an diskisyon. Kidonk, pwoblèm nan se pa chanje konstitisyon an, se kisa ki ladan l ak kijan chanjman sa fèt. Nan pwopozisyon tranzisyon negosye a, nou pwopoze modèl Izland lan pou sitwayen elabore konstitisyon an epi valide l pa referandòm. Prezidan an pale de referandòm, li pa pale de kijan konstitisyon sa ap pare. Li enpòtan pou n rete swiv kesyon sa de prè. Petèt, nou te ka òganize deba sou sa, lè n konn plis. Asosyasyon an gen yon rankont travay samdi 8 ak 9 fevriye 2020. Li enpòtan pou tout moun k ap vini konfime prezans yo pou n ka pare tann yo. Yo ka fè sa nan lyen ki anba videyo a. Rankont travay sa a se pou fè yon maraton apèl nan telefòn pou ede manm yo retwouve yo pi fasilman nan aktivite òganizasyon an. Kisa yon moun ki vle vini ap bezwen fè? Mache ak telefòn epi lajwa nan kè l. N ap ba li yon lis 50 a 100 moun pou l rele, konte 3 minit maksimòm pa apèl. Yon eskrip pou ede l pale ak moun yo, yon ti lis kesyon selil estrateji a ta renmen manm yo reponn. Nou ankouraje tout moun vini ak laptop yo si yo kapab. N ap gen dlo ak snack disponib. Men si yo vle vini ak manje pa yo, yo pa bezwen ezite. Tout jan enpòtan se pa bliye konfime prezans yo avan 5 fevriye 2020 pou n ka byen prepare tann yo. Yo ka fè sa nan lyen ki anba videyo sa. Ann fè yon ti pale sou kowonaviris la. Pratik de panik yon avyon ki soti Lachin te pwovoke paske rive nan ayewopò. Wi vre Beatrice. Pou yon peyi moun yo te imilye lè koze 4 H la di tout Ayisyen gen sida. Anpil moun twò rapid pou deside tout Chinwa gen kowonaviris wi. Sa se diskriminasyon, epi pa gen rezon pou tout panik sa. OMS, Òganizasyon Mondyal Lasante, menm si li deklare ijans mondyal pou peyi yo ka pare, pa pale de pandemi. Sa ki vle di poko gen pwopagasyon masiv nan sans sa. Rechèch ap fèt pou jwenn. Epi moun yo pa t menm kite ni avyon an, ni ayewopò a. Gen sa tou. San konte, manifès avyon an tonbe ap sikile sou WhatsApp ak non tout moun ki ladan, dat yo fèt elatriye. Kòmsi paske yo chinwa yo gen kowonaviris? Epi yo pa gen okenn dwa lavi prive ankò. Bon, se vre, defwa nou aji ak emosyon, men kanmenm, se tout peyi ki ap veye bagay sa. Fòk gen yon rezon. Premye fwa nou fè konesans avèk vèsyon patikilye kowonaviris sa a, se te nan Wuhan, sizyèm vil peyi Lachin. Vil sa a nan yon pwovens ki rele Hubei, nan zòn ès peyi a. Syantifik yo panse orijin viris la animal, men kote l sòti vre yo poko ka konfime. Chèchè ki nan Enstiti Pasteur nan Shanghai panse l ka gen yon ansèt li ki kay bèt ki rele chòvsouri a. Yo te dekouvri l nan peyi Lachin nan lane 2011, tandiske gen yon lòt ekip chinwa ki panse ke vèsyon sa ke nou gen la kounye a, se yon konbinezon ant kowonaviris chòvsouri an epi pa koulèv yo. Ok. Men èske viris sa danjre anpil? Nivo mòtalite a pou le moman nan 3 pousan konpare a kowonaviris ki te 9,6 ki te tiye 774 moun nan lane 2003. Viris sa a mwen pwisan pase kouzen l lan ki te nan lane 2003, dapre sa Gao Fu, responsab Sant Chinwa Kontwòl ak Prevansyon Maladi, di. Konsa, tout moun ki mouri nan peyi Lachin apre enfeksyon kowonaviris sa a, ane 2019 la, tranch laj yo se ant 48 pou rive 89 lane e yo deja te gen pwoblèm sante. M tande gen vil yo mete sou sekirite. Èske metòd sa efikas? Gen vil nan pwovens Hubei ke otorite chinwa yo mete an karantèn, Wuhan, Guangguang ak Ezhou. Tout mwayen transpò ki sòti nan vil sa yo anile, avyon, tren, otowout, bis. Pifò transpò an komen yo fèmen pou kab redui sikilasyon moun nan vil la epi evite viris la pwopaje pi plis. Annatandan, kisa n ka fè? Òganizasyon Mondyal Sante lage de twa konsèy sa yo pou redui risk pwopagasyon enfeksyon respiratwa sevè. Evite kontak ak tout moun ki gen pwoblèm respiratwa grav. Lave men nou souvan, sitou lè n sot an kontak dirèk ak yon moun ki malad oubyen nan anviwònman yon moun ki malad. Evite kontak ki pa pwoteje avèk bèt ki nan elvaj oubyen bèt sovaj. Moun ki prezante sentòm enfeksyon respiratwa sevè yo dwe respekte règ ijyèn yo konn aplike lè moun ap touse yo. Pran distans yo ak moun, kouvri nen yo ak bouch yo avèk mouchwa papye oubyen ak rad yo lè y ap touse oubyen etènye. Epi, sitou, lave men yo. Nan sant sante yo, pou yo ranfòse pratik pou goumen kont enfeksyon, sitou nan sèvis ijans yo. Mèsi pou tout enfòmasyon sa yo, Carel. Verite, Béatrice. Kounye a nou pral pale de kijan travay pou diyite ap mache nan mond lan. Fwa sa a, n ap ateri pi pre nan Amerik di Sid, espesyalman nan peyi Chili. Nan peyi Chili, vyolans polisye ap fè sou manifestan yo kontinye ap miltipliye. 1015 gentan blese nan enpak bal. Vyolans polisye yo kontrè a dwa moun. Anpil manifestan blese epi maltrete. Asosyasyon Human Rights Watch ap denonse vyolans sa yo. N ap ka jwenn plis enfòmasyon sou sit sa. Kounye a nan peyi Chili, dlo vin yon byen prive. Leta chilyen pa an mezi garanti dwa pou popilasyon jwenn dlo. Militan Rodrigo Mundaca eksplike, Pa bò isit, vòlè dlo se yon enfraksyon. Ou ka resevwa amand pou sa. Kounya, dlo nan peyi Chili, se swa yo vann, swa w achte l, swa yo lwe w li. N ap ka jwenn plis detay sou lyen sa. Nan fen mwa novanm 2019, Asosyasyon chilyèn Las Tesis lanse yon koregrafi militan kont vyolans seksis. Yo rele l Un violeur sur ton chemin. Medam nan tout mond lan reprann pa dans sa yo. Selon 4 fondatris Las Tesis nan peyi Chili, sèlman 8 pousan pwosè pou kadejak fini an kondanasyon. Koregrafi sa gen pou objektif pou lite kont vyolans yo fè sou medam yo. N ap ka jwenn plis detay sou aksyon sa sou lyen sa. Mèsi Carel. Nou rive nan fen lèt ebdomadè a. Men sou kisa nou te pale jodi a. Gwoup tematik sekirite anva ki pataje ak nou refleksyon l sou kijan pou n konbat reyèlman fenomèn gang k ap ravaje peyi a. Task Force Konjonkti a pataje yon analiz sou dyalòg ki te fèt nan Nyonsati a sou kijan pou jere kriz la. Asosyasyon an gen yon rankont samdi 8 ak dimanch 9 fevriye 2020 k ap vini an. Kesyon kowonaviris lan ak reyaksyon panik li pwovoke ann Ayiti. Anfen, aktyalite batay pou dinite nan peyi Chili. N ap pwofite anonse, ekip Anva Medya a lanse yon seyans casting pou Men Zen, ki se yon wèb seri ebdomadè sou sosyete ayisyèn nan. Moun ki vle planifye yon odisyon ka voye foto ak pwofil yo nan kominikasyon a komèsyal ayitinouvlea pwen org. Mete hashtag MenZen nan sijè imel la. Se la nou mete yon bout nan lèt videyo a jodi a. Mèsi tout moun. Mèsi Carel. A la prochèn.